Ou wè tout moun k ap di m pa sipoze gade mondyal lan paske tout ekip mwen yo gentan elimine an. M ap gade l, m ap regade l ankò. M konnen m kouri dèyè e anpil ekip. M konnen Brezil elimine, Pòtigal elimine, m konn tout ekip mwen elimine, e m konn dèyè tout ekip m te kouri, m t ap tann ki pou elimine Ajantin ki fè m wont. M konn tout. Pwoblèm nan e pa Ajantin m pa ta renmen wè k chanpyon non. M ta renmen Messi pase bèl. M ta renmen Messi fèmen karyè l bèl paske Messi kon moun renmen l ou pa renmen l on bèl jwè l ye. Li travay anpil. E s on nèg ki fèt a talan l, li pwale avè l. M ta renmen Messi pase swa. Men, e fanatik yo, e ki pwoblèm nan? E fanatik Ajantin yo ki tout pwoblèm nan wi. M pa gen okenn pwoblèm a Messi. Fanatik Ajantin yo bay twòp pwoblèm. Yo bay pwoblèm. Voup, Ajantin chanpyon la, chèche yon kote w kache paske fanatik yo ap bay pwoblèm. Men si Espay chanpyon, ap gen mwens pale anpil. M konnen e ke Espay chanpyon y ap kontan, ke e Ajantin chanpyon y ap kontan, men e pa menm feeling l ap ye si e Ajantin chanpyon. Nou pa pral bay tèt nou manti. Si Ajantin chanpyon, pral gen twòp pawòl anpil. Yo pral di, oh, Messi this, Messi that, Messi this, Messi that, Ronaldo this, li that, li pa t fè this, li pa t fè that. E sa yo pral di. Yo pral bay anpil pawòl. Ke Espay konsantre l, li bay Yamal twofe an. P ap gen tout pawòl anpil sa yo. P ap genyen yo. Nou wè Ody Fresh se yon gwo fanatik Ajantin. Li voye yon move sinyal pou fanatik Ajantin yo. Nou wè menm jan Ody Fresh t ap byen pase, l ap enjoy, li pa kontwole piblik lan. L al vole nan foul lan. Piblik lan ba l pase a, se menm jan. Ajantin gentan wè l ap byen pase. Li gentan gen yon kwayans ki enòm. Li pral vole sou Espay, Espay ap ba l pase, li pral tonbe, epi Yamal pral pran koup la sou li. E sa k pral rive a, se Ody Fresh gentan voye sinyal la bay a tout fanatik e Ajantin yo. Ody Fresh, ou s on bèl atis. Next time, kontwole emosyon piblik lan. Kontwole vibe piblik lan. Pafwa piblik lan ap enjoy, li pa vrèman fokis sou aksyon ou pral fè yo. Li ap enjoy mizik lan. Ou ka wè telefòn yo nan men yo, y ap filme. So yo pa t fokis sou sa ou pral fè a. Avèk telefòn yo nan men yo. E fini moun ki devan w yo ankò. Telefòn yo nan men yo. Y ap filme w, w al vole sou yo. Ou panse yo ta pral jete telefòn nan pou yo pran w, Dye. Yon bèl atis ou ye monchè, pa fè sa. Ban m ba w yon ti poul. Ou wè next time, planifye avèk anpil fanatik, mete yo devan. Gentan di yo m pral vole. Epi vole pou yo ka kenbe w. Pa fè l konsa ankò Dye. W ap mennen fanatik ou yo renmen w. E pa renmen yo pa renmen w ki fè yo kite w tonbe a. Yo pa t fokis sou sa w pral fè an. Yo te fokis sou mizik lan, y ap enjoy, y ap filme w. Epi nan moman sa w al vole. E lè w di fanatik yo leve men yo anlè oubyen lè w sispèk de men yo anlè, yo pa twò fokis sou lòt bagay, lè sa w vole. Men fò w gen bon chans pou yo pran w. Fò yo renmen w anpil. E pa renmen yo pa renmen w, yo renmen w. Men pa t moman pou te vole bro. Pa fè sa ankò. Next time, kontwole e fanatik yo avan, kontwole fokis yo. Paske fokis yo se pa t sou kenbe w, se te sou mizik lan. Vibe la te mennen yo vre men telefòn yo te nan men yo. Next time, pa fè l konsa. E pa paske yo pa pran w pou black ameriken. Pa fè l konsa. Kontwole yo avan w vole frè m.